Objektif konferans maten an, se pou mwen denonse pati politik ki rele RNDDH, ki gen yon sikisal andedan biwo enspektè jeneral polis nasyonal la. Sikisal sa a ke li gen anndan biwo direksyon enspeksyon jeneral polis lan, kisa laboratwa sa fè? Laboratwa sa a, se li menm ki pèmèt jodi a, nou wè lapolis prèske parèt yon enstitisyon ki fayi a misyon l, ki se sèvi ak pwoteje. Lapolis pa la pou fè represyon sou manifestasyon, sou de manifestan, sou de sitwayen k ap manifeste de fason pasifik. Sepandan, lapolis gen misyon pou garanti vi ak byen. Pou lapolis garanti vi ak byen, gen de desizyon ke lapolis dwe pran. Sa nou rann kont, Enspeksyon Jeneral Polis Nasyonal la, atravè Pierre Espérance, se kòmsi enspeksyon jeneral la vin fon sèl avèk sa yo rele pati politik sa ki rele RNDDH la. Ki sa k pase? Mesye yo chita fè presyon sou lapolis pou di ke lapolis ap fè represyon sou manifestan, lapolis ap touye moun, lapolis ap bat moun, alòske dans tous les pays du monde, kan manifestasyon, moun ki di y ap manifeste yo, itilize sa yo rele mwayen vyolan, la vyolans kòm mwayen pou fè pase mesaj yo, li soti nan faz polis administrativ, li tonbe lè se wòch boutèy k ap tire, li soti nan faz polis administrativ, li tonbe nan faz udmo ki se mentyen dòd, e lè l soti nan faz wòch boutèy, li pase nan faz zam Galil AK 47, 9 milimèt, li soti nan faz polis administrativ, li soti nan faz udmo, li pase nan faz lame. Se lame mentnan. Etandone peyi a refize bay lame chaj pou ta reprimande bandi ame ki pran lari yo, ebyen fòs espesyalize ki andedan lapolis lan gen dwa pou l itilize tout mwayen fò pou kapab pwoteje rès moun yo. Admeton yo ta di m gen 9 milyon moun, gen 1 milyon moun k ap manifeste nan lari. Pa gen 1 milyon moun k ap vòlè bagay moun. Pa gen 1 milyon moun k ap kase byen moun. Pa gen 1 milyon moun k ap met dife nan magazen moun. Pa gen 1 milyon moun ki ak zam nan men. Paske moun yo, sitwayen k ap manifeste, ki mande depa prezidan Jovenel la, se yon dwa ke yo gen. Men tou, sitwayen ki pran zam, ki pwofite de manifestasyon, li pran zam k ap mache vòlè, k ap touye moun, ebyen la, li pa lòt bagay, se lafòs pwopòsyonèl. Se zam tou yo dwe met sou nèg ki gen zam nan men. Ou pa lapolis, ou pa militè, ou gen zam, w ap touye, w ap rache, ebyen jodi a, li klè pou nou, RNDDH mete yon rapò deyò pou li montre ke lapolis ap fè represyon sou manifestan. Yo fè presyon, enspeksyon jeneral lapolis fè presyon sou polisye yo pou yo retire kagoul nan tèt yo. Alòske, bandi k ap manifeste ak kagoul yo, RNDDH pa di anyen sou sa. Bandi k ap manifeste a zam ke laprès revele, òganizasyon dwazimen pa di anyen sou sa. Bandi ki evade prizon, mwen bay dat yo te nan prizon, mwen bay dat yo sove nan prizon, mwen moutre videyo, foto yo. Òganizasyon dwazimen pa di anyen sou sa. Men òganizasyon dwazimen fokis, yo di lapolis nasyonal, lefètke yo pran kòb nan men Boulos, yo pran kòb nan men Youri, yo pran kòb nan men sesi, kounye a la yo moutre se lapolis k ap vyole dwa moun. Non. An Repiblik Dominikèn, tou dènyèman, Yo t ap manifeste, popilasyon, gon pati nan popilasyon dominiken ki t ap manifeste. Yo ale Santiago de Rosa, yo t ap pral manifeste. Se 40 mil militè melanje a lapolis yo mete nan lari pou garanti vi ak byen moun. Jodi a, nou rann kont, tout bandi yo gen dwazimen k ap defann yo, epi y ap entimide polisye yo. Nan Leo, nan Gresye, Gresye, komin lakay mwen. Komisarya polis Gresye a, li menm, li mete avèk ekip Nenel Cassy yo. Se yo mentnan k ap mete barikad avèk polisye yo, avèk nèg Nenel Cassy yo. Lè idmo yo rive, yo jwenn se polisye k ap mete barikad, ebyen yo di yo menm nan komin konsa yo p ap tounen. Se polisye nan komisarya Gresye ki mete ak bandi Nenel Cassy nan Gresye. Sa se 2. Twazyèm bagay ke nou vle di, nou bezwen kesyone sa, mesye dam laprès, pèp ayisyen, èske minis, sekretè deta, direktè jeneral demisyone yo, èske yo p ap touche? Paske nou rann kont, se yo k fèmen peyi a sou prezidan Jovenel Moïse. Kòman Lè premye minis Lapin te fèk moute, li pase nan radyo li moutre w li pral aji avèk fèmte pou restore lotorite de leta. Jodi a se menm Lapin sa ki fèmen tout antrepriz, tout biwo leta, yo fèmen tout DGI, dwàn, APN, tout kote fèmen. Si ou menm leta ou fèmen tout sa w genyen, èske w ka mande popilasyon an pou pran lari? Ou pa ka mande popilasyon an pou pran lari. Alòske nou nan yon sitiyasyon jodi a, leta dwe itilize lè mwayen fò pou restore, pou retabli leta. Paske si se pèp ayisyen ki t ap fè emet de la fen, si se pèp ayisyen ki pa t vle Jovenel, ou pa t ap bezwen al peye bann rara 40 mil dola pou yo pran lari. Lè gen manifestasyon, mobilizasyon, se pèp ki pran lari, ou pa bezwen al peye pati poul 40 mil dola. Ou pa bezwen peye bann sot Site Solèy a 40 mil dola pou rara pran lari. Sa vle di, jodi a nou mande prezidan an, nou mande premye minis demisyone a, mesye Jean Lapin, pou li pran responsabilite l pou pèmèt lavi repran, pou pèmèt Leta kòmanse fonksyone yon fason pou m voye siyal pou timoun yo ki bezwen rantre lekòl la kapab rantre lekòl. Jodi a nou vin voye yon siyal pou nou di yon lòt fwa ankò, se pa pwomosyon, nou menm nou pa la pou nou fè pwomosyon lavyolans. Sepandan, nou di, si gen 1 milyon moun ki nan lari, peyi a pa gen 1 milyon moun ladan l. Peyi a yo di gen 12 milyon. E lòt 11 milyon an, yo pa gen dwa? Bon, an nou di ta gen 2 milyon, e lòt 9 milyon an, Leta pa la pou garanti sekirite vi ak byen moun yo? Kòman jodi a, 3 delenkan, mwen m travay sou yo, Leta ka idantifye aks kote nèg alabrite ap voye wòch? Kòman pou Leta fè di l pa ka antre nan koridò? Kòman pou Leta di l fè l pa ka antre pòs machan? Kòman Leta di l pa ka antre nan 2 koridò Matisan? Kòman l ap, enben, si lapolis pa kapab, Se pou nou, o gran mo, o gran remèd, fè apèl avèk lè militè de mobi, lè militè remobilize, pou akonpanye lè fòs espesyalize, pou ke nou mete lapè nan peyi a. An nou kwaze bwa nou, y ap tiye moun devan palè. Y ap tiye moun devan palè. Tou dènyèman, pil militan devan palè. Pil militan devan palè. Lapolis di l pa jwenn lòd pou l evakye, pou l pwoteje moun, sitwayen demen vit. Ebyen, nou menm nou mande yon lòt fwa ankò, avèk prezans, avèk lajan fonksyonè piblik yo ap touche a, tout minis touche. Si minis yo touche, yo pa ka ret chita lakay yo. Si minis yo gen machin ofisyèl, se machin ofisyèl Leta. Sa sa fè manifestan kraze yo? Se lajan leta, se machin leta. Se pou leta soti, pou leta pran chaj, pou pèmèt lavi kapab refonksyone. Mwen vin vle alète lopinyon nasyonal kou entènasyonal ke la ville de Gonaïves n'est pas lòk. Vil Gonayiv pa lòk. Li priz an otaj. Latibonit pa lòk. Li priz an otaj. Kilè yon peyi lòk? Kilè yon depatman lòk? Se lè ke bandi a moute avèk kòl li nan kou l, kravat li sou li, li di ke vil la pèsòn pa voye timoun lekòl, pèsòn pa ouvè biznis, epi lè sa a, ou menm ki gen biznis ou aksepte fèmen l, ou menm ki gen timoun ou aksepte pa voye l lekòl, lè sa a, kominote silansyez la aksepte pèsonèlman yo menm pou yo pa, pou yo kolabore avèk desizyon ke nou pran an. Men, lè w di m pa voye pitit mwen lekòl, popilasyon an voye timoun yo lekòl. Lè w di fèmen biznis, popilasyon an ouvri biznis yo, w al tire wòch sou yo, w al tire zam sou yo, sa rele kidnaping, sa rele sekestrasyon. Donk jodi a, m panse ke le déshonorable pourri la tortue a perdu toutes ses plumes. Pour ne pas dire toutes ses poils. Enpòtan, nou vle di lapolis, deviz nou se pwoteje e sèvi. Men pou pwoteje e sèvi fò w vivan. Ebyen, kòm nou konnen le déshonorable pourri la tortue, par le biais d'un Dominicain, li te voye al chache minisyon pou li an Repiblik Dominikèn pou vin tiye pitit pèp la. Kòm nou konnen, kòm nou konnen tout bagay sal ki site nan peyi a, se non le déshonorable psychopathe politique pourri la tortue ki site ladan yo. Kòm nou konnen granmoun toujou di lafimen pa janm soti san dife, kidonk, ebyen, jodi a li gran pou tout moun. Fas a yon konpayi nasyonal sekirite ke mesye a posede, li gen posiblite pou l fè zamantri. Li, Leta ayisyen bay misye privilèj kote ke se frè l ki majistra ki genyen waf Sedrèn kòm yon waf prive ki sou kontwòl li. Lè yon nèg ou gen kontwòl yon waf prive, sa vle di kisa? Ou ka fè dwòg antre, ou ka fè zam antre. Jodi a la preuve en est tellement bien grande, nou wè se sèl Raboto ki genyen de ramifikasyon ki soti swa Savyen, swa nan kèk nan de zòn katye popilè nan kapital la, avèk gwo zam fann fwa. Lè majorite silansyez la chita lakay yo, si yo te avè w vre, ou pa t ap bezwen met zam deyò. Tout moun te wè 2004 Gonayiv. Jodi a, ou ka konprann se nèg Raboto ki soti k al met kawotchou de kawo, k al mete l ka solèy. Men, lapopilasyon an jeneral, li pa pran pa. Paske, aprè 2004, se Pouri Latòti ki soti Kanada ki te vin benefisye travay popilasyon an. Jodi a, nou di FIFI Nini, nou di moun ki pran Pouri Latòti kòm yon bagay serye nan kapital la, Gonayiv, Latibonit, nou pa pran l pou anyen. Nou pran l pou mwens ken ryen. Jodi a nou ka konprann li sekestre Gonayiv. Men n ap mande gouvèneman an, nou ap mande lapolis, nou ap mande minis enteryè a, kisa y ap fè avèk yon gwoup delenkan ki pa gen apui popilasyon Latibonit lan, ki pa gen apui popilasyon Gonayiv la, ki ame jouskodan. K ap teworize popilasyon an. Kòman w konprann manifestasyon li pa ekri pyès kote pou l fèt lannwit? Sof an ka de glwa, swa lè ekip nasyonal la chanpyon oubyen l gen viktwa, lè sa a, n ap pran ti plezi nou. Jodi a, nèg yo kontante apati de sizè. Nèg yo kontante apati de sizè pou yo pran lari a. Lè manifestasyon pran lari ak zam nan men, on gwoup gang pran lari ak zam nan men a 6 è dlaprèmidi, se operasyon gang sa rele. Ou menm pèp la, ou menm majorite silansyez la, ou menm ki se biznismann, nèg yo ap pwofite regle enterè pèsonèl yo avè w, nou di w file koulin ou, file manchèt ou, file zam ou. Tann modòd. Jodi a nou pa ka kite lakwa ap antre lakay nou. Nou resevwa des menaces de mort. Nou vin alète lopinyon nasyonal kou entènasyonal pou yo ba nou sekirite. E sinon, m pa ka kite lakwa antre lakay mwen. Paske si lakwa antre lakay mwen, l ap pran tout kwen kay mwen. Se mwen ki pou defann tèt mwen. Jodi a, si rnddh, si jodi a, yo kenbe des delenkan k ap kase bank, k ap kase biwo transfè, Ou gen on radyo, ou gen on gwoup dwazimen k ap di se militan. Jodi a, nou ka konprann nan ki sa nou pran la. Nou pran nan zobop. Nou ankouraje dyalòg nasyonal. Si opozisyon di yo se opozisyon demokratik, le mo pèsonèlman li defini tèt li. Si w di ou se opozisyon demokratik, se ke nou sòm dè demokrat. Donk demokrat pa janm pè dyalòg. Demokrat pa janm pè chita ansanm pou yo dyaloge pou chanje peyi a. Nou wè ce sont des patripòch. Nou wè se on politik ôte-toi que je m'y mette. Nou wè se de nèg ki gen 25 an, 30 an nan sistèm nan, k ap rele ba yo vòlè. Ò! Prezidan repiblik la, prezidan repiblik la poko gen 3 zan opouvwa, epi ou wè se de nèg ki gen 25 an, 30 an k ap souse, k ap tete manmèl la, kon enterè pèsonèl yo leze, kan yo koupe franchiz yo, kan yo koupe kouran an, dosye kouran an, enben ou wè yo moneye lari a pou y ap rele bare vòlè. Men jodi a nou di pou Latòti nan Latibonit, se difisil pou n genyen menm ideyoloji politik avè l, paske li te pran rigwaz, li te pran pwa grate, li di pou n manje bannann nan a pijon malgre l konnen bannann pa manje a pijon. Li konnen bannann se fwa di, li konnen bannann se pwason. Jodi a, si w te met baton nan wou nou, ou fè nou manje bannann nan. Jodi a w estime l pouri, men pa bliye, pijon an pa t gentan pran sèl a sitwon. Li santi, nou pa ka pran l nan sosyete a.